Bondye beni nou, kòman nou ye, san Jezi kouvri nou. E kòman nou pase moman yo, kijan tout aktivite nou ye. E sa fè m plezi jodi a pou m antre sou YouTube la pou m salye lemond antye. E pou n salye pèp ayisyen an, espesyalman moun nan Nò ki se moun Wanament, k ap fè si bèl travay. E nou salye chak moun ki renmen travay k ap fèt yo. Sa fè m plezi anpil paske nou se Ayisyen, nou gen yon inyon, yon sèl ide pou n avanse avèk peyi nou. E nan lè sa a, nou salye chak moun, chak grenn Ayisyen, chak grenn konpatriyòt e chak jounalis ki kanpe avèk pèp la, ki kanpe avèk nou pou si bèl travay sa yo k ap fèt. Nou swete nou kenbe fèm pa dekouraje. Konnen ke travay k ap fèt la li pa ti kras travay. Men yon sèl bagay, pandan ke li pa ti kras la, depi gen divizyon li yon ti kras men kote ki pa gen divizyon li anpil. M ap mande nou toujou rete nan travay sa pa lage. E se konsa nou va kouri dè grangou an Ayiti, se konsa nou va kouri dè kalmi an Ayiti. E nan lè sa a, chak atis ki pote patisipasyon pa yo, ki prezante tèt yo, nou kontan avèk ou. E ou menm ki poko fè sa sou, n ap mande w bat pou rive pou kapab fè sa anvan tan an fini. Kote ke nou kòmanse yon kanal e nou vle lòt plis kanal. Dakò? Nou vle gen plis kanal. Menm si nou pa ka gen kantite 2, 10, 11, men menm si ke nou gen 4, 5, 6, 7, 8, 9, jiska X, Bondye konnen tout bagay. Nou va fè tout sa ki posib yo. E nou swete nou pa dekouraje. Pote patisipasyon pa nou. M ap pote patisipasyon pa m e se konsa nou va travay. Nou p ap djebade pwezidan paske nou wè nou pa gon pwezidan pou ede nou. Kòm yon premye minis ki la men li pa kanpe pou pèp ayisyen an men malgre sa, sa pa anyen paske Jezi ki Jezi, Jida te trayi l. Se pa nou menm ki lòm pou Ariel Henry ta renmen nou. Men sa pa di anyen, depi Bondye avèk nou, nou gen tèt ansanm, nou kwè ke tout bagay posib. E nan lè sa a, nou gen pou n salye Raphaël Charles depi Chili, k ap voye gwo èd li pase moute, e Ady Charles, Nou salye w kote w ye a. E nou salye Rosiny Deronette ki se gwo atis k ap fwape. E nan lè sa a, nou salye chak moun Wanament. E nou salye espesyalman jounalis yo k ap fè si bèl travay malgre Repiblik Dominikèn ap ban nou presyon. Men mesye Bsap yo toujou rete yo konekte avèk nou. E n ap montre yo nou avèk yo tou. E n ap montre Luis Abinadel nou pa timoun, nou se moun k ap viv anba linyon fè lafòs. Pou y konprann lè linyon fè lafòs met tèt ansanm, se pa ti kras bagay li ye. Ebyen, nou mande nou kouraj, nou mande moun ki lwen ki poko pote patisipasyon pa yo, poto y vini, pote vini, e se konsa nou va avanse. Lè gen manje nan tèt peyi nou, li la pou l patisipe avèk tout peyi, tout zòn yo. Paske si n ap achte manje Sendomeng, li bay Pòtoprens, li bay Gonayiv, li bay Hinche, li bay tout kote nèt, Pòdepè, Gonayiv, Gwo Mòn, e Jarabèl li bay nan tout 10 depatman an. M pa panse ke si nou ta gen anndan peyi nou pou li pa ta sifi pou li pataje. Nou kwè ke avèk gras Bondye l ap sifi pou l pataje e pou tout moun manje tout sa ki va plante. E nou swete nou kouraj. Chak moun ki pou al gade videyo sa, e menm si ke w pa t gade l, chèche fè nouvèl pou kapab jwenn sa pou pote andedan Wanament nan kanal sa. Ke Bondye beni nou, ke Sentespri Bondye rete avèk nou, ke Sentespri Bondye al kanpe nan kanal la pou sige kanal yo. Se te frè Fedler ki te avèk nou depi Gwo Mòn.